Remèd natirèl pou fanm ki pa ka kenbe timoun, depi yo fè sèks espèm nan ekoule, yo pa ka kenbe jèm sa pou pwodwi timoun nan. Rete gade videyo sa pou kapab konnen kisa w ka fè pou sa. Bonswa bonswa tout moun, sa kap fèt se Doudoune Life. Kòman nou ye? Mwen kontan retwouve nou nan nouvo videyo sa. Avan menm mwen antre ladann, map pran ti tan pou mwen mèsye nou chak ki abòne ak chanèl la pandan semèn nan. Ou menm kap gadem lontan ki poko janm fè sa, kisa wap tann? Map envitew peze bouton wouj la abòne. Peze bouton notifikasyon a chak videyo m lage pou kapab jwenn li. Pa bliye kite yon like, kite yon kòmantè. Kòm dabitid, banm kite w avèk intro a, nap antre nan videyo an talè konsa. Jan m sot di oparavan, jodi a, nou deside pataje remèd natirèl sa pou fanm ki pa ka kenbe timoun, depi espèm nan tonbe andedan fi sa, li ekoule, li pa kenbe l, li pa chape timoun. Sa vin rann li pa ka gen yon timoun. E l bay pwoblèm lè w pa ka gen yon timoun, lè w gen yon fwaye ou gen yon fanmi. So, mwen pral pataje avèk nou engredyan ou kapab sèvi pou kapab fè remèd sa. W ap bezwen 2 engredyan, w ap bezwen fèy disope e w ap bezwen fèy monben. Nou menm ki konnen monben, nou konnen fèy monben an li gen yon ti grenn tou piti tankou se siwèl, pou anpil moun konnen ki pral mande m. Ok? Fèy izope a, nou tout konnen l osi, se menm jan fèy monben an tou. Chèche fèy la pou nou kapab jwenn li pou nou fè medikaman. Kijan w kapab prepare medikaman sa? W ap bouyi fèy yo pandan 15 a 20 minit, bwè tizann nan pandan 3 fwa pa jou. So tizann sa, l ap ede w ou menm ki ale nan relasyon avèk mari w oubyen mennaj ou ki anvi gen yon timoun, e chak lè mari w oubyen mennaj ou voye spèm sa andedan w, spèm nan ekoule. Ebyen, remèd natirèl sa, resèt sa, l ap ede w jere sa nan bon ti mamit. Pa ezite fè resèt la. Pa kenbe resèt la pou kont ou, kontinye pataje l avèk zanmi fanmi pou si gen youn nan yo ki nan sitiyasyon konsa, pou yo kapab jwenn yon solisyon. E remèd sa a, li vrèman bon anpil anpil. Lè w eseye l, w ap konnen. Avan menm ou bwè remèd yo, mwen toujou bay yon moun konsèy sou remèd natirèl. Toujou priye sou remèd lan, priye sou sa w bezwen an, epi bwè remèd lan. Remèd natirèl, se sa nèt. Pa bliye, pataje l, videyo tout kote ou pap regrèt. Bye, n ap wè nan yon lòt videyo. Pou nou menm ki gen dwa nan lòt peyi ki kapab mande mwen, ki kote nou ka jwenn fèy la. Mwen pa konnen ki kote ou ka jwenn fèy la paske mwen menm m ap viv USA. Men Ayiti, se si e sèten, wi a 100%, depi w Ayiti w ap jwenn fèy la fasil fasil. Men nan lòt peyi, se chèche pou ta chèche pou kapab jwenn li, swadizan nan lang peyi w ap viv lan, chèche l, tradui lang lan, epi pou kapab jwenn fèy la. Se konsa w ap kapab jwenn li, ok? So, bye, n ap wè nan yon lòt videyo.